Sa l ye la menm? Yeah men, gon bagay mwen wè, bagay sa baz, tèlman sezi baz. Kòman menn? Epi di patnè w menn, sa k pase menm? Ban m esplike w frè. Wè yè, m soti avèk ti madanm mwen baz. Nou rive n al pran yon ti bagay nan yon ti ba. E lè m rive nan ba, devine kiyès m wè k ap antre nan ba avèk yon blòdè baz? Kiyès ou wè menm? Madan PGX wi baz. Oh! Misye pa di l kite fanm nan isi. Wè sa m di w? L ap voye lajan bay manzè menn, si w wè, li menm l ap pran ti plezi l avèk blòdè. Ou wè istwa mèt la? Ou wè ou yon fanm? Mwen bagay sa m pa ka konprann li menm non baz. Yo. Yo. Pou jan m wè manzè pran pòz sen menm. W ap di baz. W ap di. Epi, fè je l chèch ankò wi menn. Wè, li wè m li pran pòz li pa wè m. M pa di l anyen. Timoun legliz, se sa, timoun legliz. M pa di l anyen. Chak jou w wè l kot pastè a, l ap ouvè kò l bagay. Timoun sen, wè sa m di w? Epi nèg la li menm, se zoklo l ap ba li sèlman frè. Yo, pou valè depans nèg sa ap fè pou fi a menm. Yo, ou konn yon bagay frè? Nèg la patnè m li ye. Yo, nou pa ka pa di PGX sa monchè. Deja monchè! Fò n di l monchè. Pa gen sa menm monchè. Oh, an kounye a nèg la kouche la menm, l ap pran zoklo menm. Kote nèg la ye a, nèg la pa konn anyen. Ou wè sa m di w, misye pa konn anyen. Yon ti inosan misye ye. Misye pa konn anyen. Yo, kè m fè m mal pou misye wi man. Yo, gen de bagay menn, gen de bagay w ap wè, gen de bagay w ap tande menn. Se bagay ou pa ta ka kwè ladan yo menm non baz. Yo, ou kwè lè misye vin n ap di sa èske l ap kwè tou? M pa ka pa di misye sa. Oh, mesye. Yo, sa k genyen menm? Yo, mesye. Gad nèg mesye. Gad yon nèg menn. M pa janm wè misye non menn. Depi apèn nou sou nou la. Oh, ah, mesye, nou konnen. Ah, ou lage baz wi menn. Ki bò sa, mesye? Depi kilè w vin la menn? Ah bon, mesye, nou konnen m antre nan semèn nan la. Ou sa m di w la? Ya menn, ou vini la. Ya, rezon k fè m vini an mesye, se pou m kapab twal a madanm nan menn. Madanm wi. Wi. Ah, nou konnen m renmen madanm mwen anpil mesye. Ou wè kisa kolòn? Sa k pase mesye? Madanm wi. A m pale de madanm wi mesye epi non. Madanm wi. Madanm wi menn. Wi madanm mwen. Bon, kòm se madanm ou. Se chwa w Pa ka di anyen. Men mesye si gon bagay esplike mesye. Nou konnen m renmen madanm mwen anpil. Ou bezwen konn istwa de madanm ou? Bon mesye, nou se frè ak, sa n ap di la mesye? A frè m nou ye? A zanmi nou ye? Ou anvi konnen? Esplike mesye. Madanm ou ap pran kou baz. Kisa? Pran kou? Kòman w ka esplike m sa? Yo kè m fè m mal pou ou wi baz. Yo, wè sa misye di w la, mwen menm, kè m plis fè m mal pou ou. Wè li baz, men kijan bagay la ye. Wè la, ak de je m baz, m wè manzè. Madanm mwen. Wè li, se pa paske w sot lòt bò a, ou konn patnè m ou ye depi lontan, e a kòb m bezwen nan men w. A m konn sa mesye. Ban m esplike w pati sa. Wè li, m al nan yon ti ba avèk ti mennaj mwen, ou konnen, sa m te prezante w la. Ya, m te wè l. M rive baz. M al pran yon ti bagay. Men gen yon ti otèl tou anndan, wè sa m di w? Lè m rive, m wè madanm ou baz, avèk ti patnè, k ap antre nan otèl la frè. Oh! Wè li baz. Wè, m pa ka kwè bagay sa menm. M di m pa ka pa di w sa monchè. Ebyen mesye, Yo! Mèsi anpil mesye. M konnen w p ap lage m. Deja menn. Sa m te ka di w baz. N ap pale, fò nou pale wi. Wè li frè m, m pa t ka pa di w sa. Ebyen. Menm si m konnen sa gen danje ladann, m pa t ka pa di w sa. Pa gen pwoblèm frè m, mèsi. Zanmi w ye m pa ka lage w menm tou. Kote pastè a la, n ap pale mesye. Ok, n ap pale. Mwen bay kou pastè a. Ok, fò n wè. Dakò, n ap pale. Ok. Mèsi. Ok. Se sa, se sa, se sa, se sa. Wi, se sa. Se sa, se sa menm. Li pa t ap ka lòt non, se sa. Se sa, se sa, se sa, se sa. Oh, pas. Oh, kòman sa ye, sèvitè? M pa anfòm wi, pastè. Trè byen. Ah, nèg gen pwoblèm. Ah, kòman sa, pwoblèm nan? Chita non, sèvitè. Kòman sa ye menm nan? Bouje. Mèsi, pastè. Ah, bouje, men. N ap degaje nou, pastè. Sa k pase menm? Pale a pastè nou. Bon, pastè, m gen yon patnè k ap ban m pwoblèm, pastè. Pwoblèm, pwoblèm, ou gen yon patnè k ap ba w pwoblèm? Yo di ke misye a madanm mwen, pastè. Oh, madanm, sèvitè. Sa w tande a, pastè? Jan madanm ou bon moun? Se sa yo di. Pou jan m envesti pou madanm sa, pastè, m bay tout avwa m, m ap fè de djòb pastè pou madanm sa. Epi l al twonpe m a yon lòt patnè. Oh, pastè, m gen pwoblèm. Bon, ou ka eseye konprann madanm ou, pale avèk madanm ou, sèvitè. Bon, m pa ka di w, pastè. Ou wè nèg sa a? Anvan m ale, pastè, se sou fyèl mwen nèg sa ap pase, pastè. Sèvitè. Oh! Kote w jwenn a pawòl sa w di a? Pastè, pou jan m envesti pou madanm mwen, pastè, m kite nèg pran l nan men m? Sèvitè, ban m di w. Pawòl la di, pa rann mal pou mal. Si yon moun fè mal avè w, Fè byen avè l. Konsa, wa va sove. Pastè, li pa konprann m pa konprann non, pastè. Men m pa ka envesti pou madanm mwen konsa epi pou yon nèg panse ke l ka pran l nan men m. Trè byento pastè m gen pou pati a madanm mwen, pastè. Fòk a eseye jere sitiyasyon sa yo. Ok, pastè. Pandan w ap di sa, pastè, èske w pa gen yon bon gangan ou kapab mennen m, pastè? Sa misye ap di la? Kisa m di w la, pastè, ou ki te fache a? Kòman m pa fache a? Ou fout pran nouvèl ke m fout badigan? Bon, pastè. Ou fout pran nouvèl yo fout konn bay m sou tèt kay moun? Enben ok, pastè, ou gen rezon. Kòm m wè ke ou fache, men vin avèk 4000 dola ameriken sa, pastè. M pap kache di w, wè, ak 4000 dola sa fò m jwenn jistis mwen a nèg sa. Fò m jwenn jistis mwen avè l. No, no, no. Hey, fout! No, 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 no. Hey, fout ti gason! Pastè, pastè, sa pastè gen la mesye oh. No, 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 no. Pastè Youby, pastè Youby. Se pa pastè Youby ki la ti gason. Oh. Se bòkò Youby. Bòkò?